N ap rive sou li paske m wè l vrèman tris wi. Sa nou. Oh, sista, bon m pa konn ti gason w ap di pou nou rive sou li, ou sèl w pa prale. Kòman sa? Bon, mwen menm m pa konn li. Poukisa nou oblije ap imilye yon moun konsa? Ebyen oke, nou menm nou pa prale, n ap rive nan bout wout, mwen menm m ap rive sou li. Oke? Oke, m ale. Bonswa. Salut. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Anfòm. Kòman w fè chita konsa? Bon, se sa sa. Bon bagay. Tris anpil wi. Vrèman tris la. Yo, Bendjy, sa w panse de lekòl la menn? Premye jou lekòl la, èske w gentan wè l ap byen woule menn? Ah, ou konnen e premye jou lekòl la. Mwen wè gen bon ti grenn elèv wi, men mwen medam yo nèg, jan yo te a vakans la, kòm medam yo ap vin gwo, yo vin bèl menm, tankou yo bèl tankou miwa menm. Y ap klere. Non, lekòl la bon wi, men medam sa yo bèl tou menn. Yo, sa w panse menn, depi maten wi menn, m pa wè bòs la non menn. M al kay bòs la, m al tcheke, m pa ka wè l menn. Bon, men depi maten m ap mande w misye tou wi. Ah monchè, misye gen lè ap fè swit monchè. Oh, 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 oh. Gangster. Tande misye, mesye. Sa ki la, sa ki la, sa ki la? Depi maten m ap tcheke w monchè, m bò baz m pa wè w monchè. E depi maten m ap mande w misye tou wi. Ah, m al tcheke w nan baz anlè a kote w konn chita. Kay bòs Jan yo, kay Kwèdèk yo, m pa wè w la menm. An pasan mesye, bagay la chanje la wi. Pale m non, sa w gen? M kwè mèt di m ta di w, m p ap fè sa. M ap gade si m ka eseye konprann. Mesye m rive. Se jodi a mwen menm al lekòl la, epi lè m rive lekòl la kote m chita nan sal la, epi mwen ap travay, epi elèv yo ap pètibe mwen, yo anpeche m ekri, y ap tire boulèt sou mwen, y ap ban m kalòt de tèt, kounye a sa vin fè yon gwo efè sou mwen, sa vin enpeche m, li rann mwen malalèz. Se poutèt sa ki fè w tris konsa? Wi. Ou pa bezwen tris, paske elèv sa yo se konsa yo ye, depi yo wè yon nouvo vini, yo toujou ap pèsiste epi fè pwofesè a pa ka travay. Konsa yo ye, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm konsa. Tande! An pasan, nou gen yon ekip, sa w panse si w ta vin ladan l? Sa k pase? M vin ak bon nouvèl pou nou, bòs la, e sa m konnen depi w soti, w ap ban nou bon nouvèl. Ki bon nouvèl? Bon nou te la ansanm mesye. Èske nou pa wè lekòl la chanje mesye? An? Lekòl la chanje konplètman. Mesye, lekòl la bèl, tout timoun gen bagay, epi lekòl la chaje timoun wi menn. E se sa m ap di misye la wi. Non, lekòl la gen timoun, ane pase lekòl la pa t konsa non menn. Vin gen pi bèl grenn k antre lekòl la yo apa. Jan bagay yo ye la, direktè ap touche yon bon kòb la ane a wi. Fò nou pale ak direktè a, nou konnen nou menm se mafya nou ye. Fò nou pa peye lekòl la apa. Oh, nou pa ka peye lekòl la epi fò n pran 15 goud 2 zewo chak kon nan men direktè a. Tande misye, mesye. Epi n ap pale ak direktè a, konn se mafya. Fò direktè a vann 2 zewo anndan klas la papa. Mwen timoun yo e sou lekòl yo ye, mwen m pa sou lekòl. Sa pral vin fè 4. Sa w panse? Lè w pale de ekip, ou di m nou 3 medam, plis mwen menm, sa fè nou 4. Ou ka fè m konprann? Tankou la, nou 3, nou te nou 3. Si w ap dakò tou, koulye a l pral nou 4. Nou 3 sa, nou la, n ap pataje ide ansanm, bay lòt konsèy. Se sa k fè ki fè m di w sa, paske jan m wè w la la, ou se yon moun ki merite anpil konsèy. Vrèman. Men, m ka poze w yon ti kesyon? Men piske w vle m fè pami nou, èske nou menm, menm jan m wè elèv yo ye lekòl la, parapò a konpòtman yo, èske nou menm nou pa vle nou chanje? Non, nou menm nou pa jan de moun sa yo. Si w ap gade, w ap wè nou 3 te chita nan ban devan, nou pa t nan afè manje. M ap rele medam yo pou m ka fè konesans ansanm avèk yo. Bon, avan tou, non pa m se Souani. Non pa m se Jèsmy. Bwat m ap pote bòs. E pa mwen, nan valiz m ap mete wi. M met kadna ladan wi. Ah, bagay la e konsa ye. Mesye, an palan de sa, mwen gen chaje bon grenn nan lekòl la. Sa m sot ap di misye a. Yo, bòs la, ou konn se ou devan. Fò w panse pou w pran yon ti grenn nan lekòl la wi, papa. Non, monchè, bon m pa ka viv san fanm, monchè, sa w di la. Epi mesye, fò nou met jèn, dat nou, m ap mache avè nou, mesye. Valè fwa m konnen m kanpe sou wout mwen devan nou, epi pou nou poko ka bòz. Sa w konnen? Ou konn mwen menm se yon klèb m ap fè, yon klèb fanm. M pa bezwen twò fanm, twò anpil fanm. 12, 15 yo m alèz. Mwen menm papa, m gentan wè sa m vle nan medam yo la, e misye. Yon ti wouj ki. chita devan, ou toujou sou lekòl. Mèt la, sa sa ye, mèt la, sa? Non, m pa nan bay fanm ki sou lekòl, monchè. Se fanm ki pou menm jan avè m. Depi ka ekri non l, menm avè m, m pa nan bay fanm. Ou pa nou menm depi nou ka ekri non nou. Depi fanm nan sou lekòl, w renmen avè l, fanm sa e de damou li va ye. Tòg pa konn damou, apa. Ou fini. An palan de sa menm, w a che ti fanm wouj ki te chita nan ban devan nou te premye ane. Lòt jou m kwaze ak manzè ap monte la, m ap rele manzè, manzè ap fè Bon, bon kalòt li va pran. Bon kalòt. Fè w ap pran bon moun. Kay bay bon kalòt. Sa bagay w ap di la, bon m pale, w ap pale m di. Kisa w vin di la? Sa ou konnen se ou bòs, depi w pale, ou bay. Epi, sa gen. Bon nou pa fè swit, se mwen k ap pale nou. Ou wè fanm nan, ou di bonjou, li pa reponn. Si se pa respè figi nou mesye, si se pa nan gèt manman nou ka di bonjou. De ou wè, gen de tip de moun. Ou di bonjou, lè, de moun nan, se on moun ki pa bosal, lè w di bonjou, li reponn ou bonjou. Gen moun, lè w di bonjou, li pa reponn, se lè w di nan gèt manman. Paske m ap rele medam yo, yo pa fè repons. Chichi, Fabi, vini. Bonswa. Salut. Bonswa. Salut. Bon, medam rele nou la, se pou m kapab prezante nou nouvo amitye nou genyen pou jodi a. Bon, m ap kite nou pou nou kapab fè prezantasyon. Non pa m se Desi, anchante. Non pa m se Chichi. Non pa m se Desi. Bon, koulye a m panse, bon, li te nou 3, koulye a se nou 4 li ye. Nou wè menm jan ke nou respekte m, nou gen anpil respè pou mwen, epi tou nou toujou la pou mwen, nou toujou ap konseye m, se konsa tou pou nou ba l konsèy epi trete l pi byen pase m toujou. Èske nou tande? Ebyen. Ok, mwen remèsye w. Medam, m santi m fyè dèske nou ansanm avèk nou jodi a e nou vini pre pami nou. Se yon reyèl plezi pou mwen menm, m pa konnen pou nou menm. Men kòm nou pa nan kè m pou nou konnen kisa k ap degaje nan kè mwen, m swete se yon bon kontantman ki fè pami nou pou jodi a. Ebyen ok, kòm nou t ap soti, n ap tou soti ansanm? Yo pa gen pwoblèm. Fini, ou fin pale, ou fin pale. Ou wè ti wouj ki toujou ap bat kò l, ki toujou nan kwèdèk nan madjòk la. Sou li m ap rive. On grenn parasetamòl li poko pran pou fè l dòmi monchè. Sou li m ap rive. Se sou li m ap. Sa, wè, èske w pa dakò m chwazi pou ou? Youn nan kat elèv ki devan yo. Pa gen elèv nan klas la, nan kat ledi yo monchè. Kat ledi yo. La ou pa lekòl la monchè, ou pa lekòl la. Nan kat ledi lekòl yo, kisa ou wè pou m wè ou ke ou ta chwazi pou mwen menm? Non monchè, e mwen k ap chwazi pou ou monchè. Si m chwazi pou ou, ou pa konnen. Ou wè tifi nwa sa ki gen gwo dyòl la, se li mwen renmen pou ou monchè. Monchè, non, non, non monchè mwen bon. Yo bòs la, m ap di w yon bagay. Ou wè gran nèg ki rete anba bò kot Pyè Jan yo. Monchè, ou konnen gen otèl kay misye, misye envite nou nan tankou nou nan pisin kap fèt wi, paske nou pa fè. Ebyen, n ap pran 3 nan medam yo. Gen youn k ap rete anba. Chwazi youn nan yo pou rete. Bòs la, ou konn son bòs ou ye, bòs. A bon, on bòs pa yon jwèt monchè. Toule 4 ap ale. Menm si nou jwenn 5 ap ale. W ap benyen ak 3, m ap benyen ak youn. An palan de sa, ou konnen m renmen bèl bagay papa. Sa ki bèl la, e m ap pran. Sa pi bèl la ou. Misye ap kòmande nou. Ay! Oh. Kòman jounen lekòl la te pase pou ou? Byen pase wi. Ah, sèl bagay, fò, e depi kounya pou kòmanse fè ekonomi wi. Chak ti lajan m ba w, piga w manje tout non, fò w sere lajan pou lè w bezwen bagay, e pa tout lè m ap jwenn lajan pou m ba w non. Ok, ok. E kòman w wè mouvman timoun yo? Kòman, èske ou gentan gen nouvo zanmi? Wi, pou maten an m fè yon nouvo amitye. Non sa pa. Mande nou. Pou mwen monchè. Li pa, mesye, bay yo se la pou yo rive. Ok, kounya, jan bay yo ye la, men diskite vle la, n ap bay frape rèd rèd lekòl la. Rèd, rèd. Epi depi yon nèg, m konnen nou mesye, m konnen nou. Si n ay di fanm, n ay pete kouri nan devan, n ay gentan di yon tifi ke gon nèg k ap vin pale avè l, ke nou ta fè blo. Respè nou ap. An palan de sa tou, se e nan bòdè a pou nou konstwi. Ah, men zanmi, tifi pa konn zanmi ak ti gason non. Non, wi m konnen sa men pou konpòtman ti gason an jan li ye a, tout bagay nan li yo prèske menm jan ansanm avè m. Ou pa bezwen enkyete w pou sa. Ah, pase mwen menm, mwen lontan granmoun an m konn ap di tifi pa nan zanmi avèk ti gason pase youn se gaz, youn se alimèt. Lè w tande dife pete. Ou pa bezwen. E m di w sa deja, chak kou mwen raple w sa, m pase anpil mizè nan ou, e mo sa m ap toujou ka di, tou blanch, tou blanch manman w kite w nan men m. E met sa nan kran w. Depi A a Z, se mwen k ap fè ni B jiska Y. Rive nan Z. Ou wè li? M pa ta vle okenn defèt ta fèt nan pitit m redi, m redi, redi tout venn, tout san m ladan li. M pa di w pa fè zanmi, men gade konpòtman, gade konpòtman moun nan anvan. E mèt ke w ta fin egzamine moun nan, ou ta fin gade, kontwole, fò w pridan avè l. Pase menm moun k ap bwè avè w, k ap manje avè w la, se li k ap fè w mal. Sitou pran anpil prekosyon nan sa. Wi, papa. M ap fè tout sa k depann de mwen pou fiyèt mwen e tout sa w di m yo, m ap mete yo an aplikasyon. M ta swete sa wi. Sonje sa m di w chak, chak kou m ap raple w sa. Chak kou m raple w sa. Pran anpil prekosyon. Fè respè w pou moun pa gen. Pa, ou pa la non. Oh. Enben, enben, kidonk, mande m vle kay, mande m vle kay la. Mwen pa ta vle soti pou di m w ap mande w kle kay m, kisa la? Enben, konnya la, se pou di m, se pou di m w ap pran plas granmoun nan epi mwen menm m ap pran plas timoun nan? Èske m parèt la m di w m vin pran plas granmoun nan? Bon, bon, mesye, ou wè timoun anlè, ki gade, gade, sou pa ni mouton anlè, mouton anlè, m bezwen jenn fanm. Vin nou pale. Mwen, se pou m ap chanje plas. Mwen m di w m bezwen w. Konnya si w gen, si w gen, sa w gen anba dèyè w la, epi w a fè m w ale. Bon, gade, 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 gade espwa non, mesye. An pasan Gigi, kòman jounen lekòl ou ye? Jounen lekòl la pa t anfòm mwen paske pwofesè a te fè egzèsis ke m pa t tèlman konprann yo. Menm mwen tou m pa dakò. Aprann nou pa N ap travay ansanm. An pasan Gigi, kòm Sorani vini avèk yon ti gason ki rele Deslo, pou mwen menm, m twouve sa pa lojik pou maten an nou wè yon ti gason vini nan klas la epi pou nou ta fodre aplike avè l. E pou ou? Pou mwen menm, san m pa si tèlman ale ansanm avè l, kòm pou la premye fwa m pa konn sa pou m di. Kòm se Sorani ki se pi meyè zanmi m, n ap pran l, epi n ap prezante l kay li. Bon Sorani, Kòman nou ye? Anfòm. E ou menm, ou te konprann? M pa t konprann. Ebyen, n ap travay sou li. N ap travay ansanm. Gigi, kòm m wè chak fwa n ap travay n ap fè devwa, ou pa janm.